Pou nou reyini la, pou nou selebre viktwa kominote ayisyèn nan nan dènye eleksyon an ki te bay Linda Dorcéna Faury kòm gayant nan eleksyon yo. Aktyèlman, nou kapab di nou genyen yon senatè ayisyen-ameriken e non l se Linda Dorcéna Faury. Piske sant lan, piske Sant Bellevue se kote prèske tout reyinyon te pran nesans, tout reyinyon te fèt, e nou te mobilize tout moun nan radyo, televizyon, nan kominote a, un peu partout. Nou panse ke sant sa, se ideyal pou ke nou reyalize yon evènman de ce genre. Donk, nou pral kòmanse kounya e m vle tout moun ki la, ikonpri sa k pa la yo, yo mete nan tèt yo ke Ayisyen nan eleksyon sa, se yo menm ki bay Linda Dorcéna Faury senatè nan Massachusetts. Evènman istorik sa ki reyalize, se gras a nou tout ki la, e anpil lòt moun ki pa gen chans pou yo la, men genyen yon core group, gen yon nwayo moun ki fè travay la, ki te mete ansanm pou fè travay la. Yo fè l un peu partout, nan devlope estrateji, nan pwomosyon nan radyo, nan televizyon, tout kote. Ebyen, m ta renmen nou fè konesans ak gwoup moun sa yo ki t ap fè travay la. Bonswa tout moun. Non pa m se Henry Milorin, m trè kontan. Anvan nou kòmanse tou, fò n fè yon recognition spesyal a minis konseye de la République d'Haïti ki avè nou la. Paske si nou ka obsève, se youn nan moun ki reprezante yon konsila nan lakou Boston ki nan tout sa Ayisyen ap fè. So, nou oblije reprezante sa. Non pa m se Henry Milorin. Nou pa pèdi yon pakèt tan paske jodi a se yon selebrasyon li ye. Se yon selebrasyon pou remèsye nou. Men pou selebrasyon sa te fèt, pou n te ka remèsye nou, te gen yon gwoup de moun ki mete, ok, yon special event sa together, ok. Konnen, yon evènman konsa se yon evènman sansasyonèl, nou oblije bay minis konseye a yon 2 minit pou l salye nou antanke Ayisyen parèy nou. Ok, Madam Boudin. Bonswa. Jodi a mwen te tenu vini o non de konsila, men se sitou pou felisite. Felisite leadership ke gwoup sa a devlope pandan peryòd sa a. Pandan 4 mwa, yo travay, yo travay anpil pou yo, sitou pou yo te mete yon Ayisyèn. Paske sa k te regwoupe yo, se te sitou volonte pou Ayiti reprezante an, e yo te mete ansanm dèyè l. Yo pa t chèche konn detay, antre lan kenn detay. Men sa k te pi enpòtan, se ann pouse Linda paske s on Ayisyèn. Donk mwen panse sa souliye ke nou ka met tèt ansanm, paske Ayisyen yo toujou di Ayisyen pa ka met tèt ansanm, nou wè se pa vre. Lè nou vle, lè nou deside, nou ka met tèt nou ansanm dèyè yon moun oubyen dèyè yon koz. Paske sa trè enpòtan. E m espere ke solidarite sa ke nou devlope lan 4 mwa sa k sot pase yo, ke nou kontinye l. M ta renmen ke gen anpil lòt ti Linda, ke nou devlope li pou nou mete anpil lòt Linda an plas pou on lè ke plis reprezantasyon ayisyèn nan ka fèt. Paske plis nou fò, plis kominote ayisyèn nan vin fò lan kominote, lan Ozetazini, plis n ap ka fè vwa nou, fè vwa nou pase e fè mesaj pase. E m panse sa trè enpòtan e sa ap ede Ayiti tou. Paske nou fè li tout, chak fwa ke on moun pèse lan kominote ayisyèn nan, lan dyaspora ayisyèn nan, s on opòtinite li ye pou Ayiti. Paske s on jan ke kounye a y ap pale byen de Ayiti tou. Donk, pou tout sa yo, mwen konplimante nou, chapo ba pou nou, jodi a e fèt nou, chapo ba, konpliman. On lòt bagay m ap di nou, samdi, Ayiti pral jwe kont Espay. Bon, m konnen s on gwo ekip Espay ye, nou menm nou on ti jan 59èm, men kanmenm m envite nou isi an, lan Sant Bellevue an, n ap òganize yon sòt de rankont avèk konsila e tout moun ki vle vini asiste match sa ansanm avè nou. Donk samdi, 3 zè, isi an lan Sant Bellevue pou ankouraje Ayiti. Mèsi. Gon lòt eleksyon apre le 25 la k ap fèt le 24 septanm. 24 septanm nan se municipal eleksyon, se sa yo rele primè, ok. Anben nou chwazi Jean Claude Sanon ki te run deja pou city councilor at large, ok, an 2009. Men jodi an la, anndan Sant Bellevue, oke, ke nou ka tande l deja, nou wè l nan parad, nou wè l nan televizyon, men nou chwazi Jean Claude Sanon, e m kwè menm efò, menm sakrifis ke n fè pou Linda Dorcéna, n ap fè pou Jean Claude Sanon. Ban m entwodui nou Jean Claude Sanon kòm kandida City Councilor District 5. M ap di toudabò mèsi avèk nou tout ki fè deplasman pou jounen jodi dimanch lan, e m ap di mèsi ansanm avèk tout staff ki kwè nan objektif de vizyon pou nou rive kote ke nou ye la jodi a la. Mesye dam, sosyete sa ke nou ladan an, dèfwa ke nou pran l pou koze kredi pafwa, se yon sosyete ke anpil kote ke m pase, ti zòrèy ap di m, m pa ka rete tann pou m wè ki lè ke nou pran avni nou nan men. Mwen nan yon manifestasyon yon lè epi gon fiy blanch ki rale m ki di m konsa ke I cannot wait for the Haitians to take over. M di, bon, èske dam sa li an òd, sa l ap di m nan la? Kantite nou an, se yon kantite ki gwo anpil. Menm lè ke li, daprè dènye diton de Jean Claude Charlet ki sot di nou la, nou pase an tèm de gwoup etnik de dezyèm pozisyon a twazyèm pozisyon. Èske nou te konn sa? Lè m ap kouri an 2009, jounal ke nou wè yo ba nou gratis chak jou a di konsa ke Ayisyen se te dezyèm nasyon ki fè plis pitit nan vil de Boston. Lè m t ap kouri an 2009, yo di sou chak 10 elèv ki nan lekòl piblik la, 4 ladan yo se Ayisyen. Tout sa m ap di yo la, kote reprezantasyon nou yo? Kote moun ki pou batay pou nou? Kote moun ki pou advocate pou nou menm? M sot fè yon ti rankont la avèk laprès, si tan gen pwoblematik de sosyete sa a, fò ta di li ta rann ke tout moun pè. Sepandan, se pa mwen ki renmen dife pase tout lòt moun. Men m vle kwè ke, menm jan te konn gen yon Desalin, te gen yon Tousen, te gen yon Moyiz, jounen jodi a la, an nou sèvi avèk Jean Claude Sanon sa a, pou nou wè si n ta kòmanse chemen delivrans lan. Mwen aple a devenir yon sèvitè, pa lòt pòs ke m ap kouri pou li. Yon sèvitè. Yon sèvitè se yon moun ki koute doleyans popilasyon an, ki eseye ba l le maximum de sèvis posib. Mwen pare pou m ke se yon zanmi ke nou genyen nan City Hall ki pou travay avèk nou sou tout aspè pwoblèm ke n ap konfwonte. Menm lè solisyon pa nan pòch mwen, men m gen posiblite antan ke yon eli pou m al chache l kote pou m al chache l la. M pare tou pou nou yon sosyete ki pou menyen reyini konsa yon fwa pa mwa, pou nou fè yon fowòm kominotè pou nou adrese abse ki genyen nan kominote ayisyèn sa a. Bonswa tout moun. Se yon plezi ki li ye pou mwen, pou mwen aprèmidi a pou m kanpe la a, pou n ap di Linda ankò congratulations. Paske nou konnen nou travay anpil pou Linda e nou te vle ke Linda te monte kòm senatè. Linda, I'm sorry, kreyòl pa m pa bon nou plis that much, ok? So, nou vle ke, nou te vle ke Linda te monte kòm senatè e nou travay anpil pou sa. Men sa nou ta renmen di, nou ta renmen di ke lan kominote ke n ap viv kounye la, il fo ke nou fè yon baryè, il fo ke nou kapab konprann ke se Ayisyen ke nou ye. Lè nou di ke nou Ayisyen, se pa sèlman paske nou natiralize, non. Se paske lan san nou, se Ayisyen. Paske mwen, m gen ladan yon moun, menm lè m te pati, m al vin nan lòt peyi, kè m pa janm deplase. M rete Ayisyen. E m konnen sa k fè nou tout kanpe, poutèt Linda ki yon Ayisyèn parèy nou, nou kanpe nan peyi sa a pou nou mete yon Ayisyèn kote l rive la a. M panse ke se yon bèl bagay ki rive Linda, e se yon bagay ke n ap kontinye fè pou nou, nou menm tou. Paske nou gen pitit. Lè m t al an televizyon pou la premyè fwa, mwen di ke, se mwen ki te an premye, m di, vote Linda, se vote pitit nou. Mwen se moun ki gen anpil anbisyon pou pitit mwen. Paske m santi ke mwen menm, kòm pitit la ta la, m se yon junkie politik tou. Donk, mwen se bon biznis ke m fè, men m leve lan politik. Mwen grandi an Ayiti lan politik. Dèfwa, politik la m genyen l ansanm, tout tan sè m ap vini, m di, ou pa kite bagay sa ou menm, m pa kapab. Se sa k fè, jiska prezan, malgre ke m ap fè biznis pa mwen, men m santi ke being in political with you, being avèk Ayisyen, m ap monte desann, se pi gran jwa m. E lè m wè ke se yon Ayisyèn ki rive kote l rive la a, Ma chère, m swete ke ou kenbe 2 zan an, e ane pwochèn nou pral kòmanse travay menm jan ankò pou n ka pouse Linda ankò. M ta swete ke nou genyen Linda e m konnen ke n ap gen Linda chak fwa ke nou bezwen l. Mwen nan yon legliz amerikèn, lè m al anonse Linda, yo vin kote m, Sè Etienne, Sè Etienne, Sè Etienne, we gonna vote for Linda. Jou vòt la vin kote mwen, we went to vote for Linda, her name wasn't there, we voted Linda down. Sa ki montre ke kòmsi di yo wè ke nou reyèlman vle fè yon bagay. So, pandan ke nou leve ansanm nan, gwoup sa k kanpe la, m pwomèt nou sa, nou p ap lage, n ap kenbe pi rèd. E lè yon kandida rantre lan Mattapan, Dorchester, Hyde Park, l ap pase sou nou anvan l bon. E nou p ap divize ditou. Si youn nan nou vle yon moun, se nou tout k ap vle moun nan. Paske m toujou di sa, divided we fall. Se together n ap kanpe. Si mwen vle Jean, ou vle Pierre, vle Gauthier, nou pa al okenn kote. Men si nou tout kanpe dèyè yon sèl moun, il faut que nou fè fòs, se fòs. So, lè yon kandida vin la, m pa konn pou lòt kominote yo, men lè l vin nan kominote sa a, n ap make sure ke nou tout ansanm de konsè nou di, ok, se moun sa n ap mache dèyè l. E moun sa n ap mache dèyè l la, m pa bezwen konnen ki moun li ye, depi se nou 3, 4, 8, 10 la, moun sa, se dèyè moun sa nou ye. E moun sa n ap pouse l otan ke nou kapab. Paske si nou vle, if we want, we can. And if we can, m pa konnen. We will. Ok, we will. So that's the way it is. Se konsa bagay la ye. Mwen kontan aprèmidi a tou ke tout kote nou pase nou rankontre Ayisyen, e se pa sèlman Linda. Nou gen Linda ki avèk nou nan peyi sa a. Men nou gen Ayisyèn nou tou. Nou gen minis nou tou an Ayiti ki fè m anpil plezi. Paske m pa moun ki mele nan politik, m renmen politik wi, men mwen toujou rete sou kote. Men lè m wè minis sa vini, kou gon bagay li la, ki gon manje li la, ki gon bagay li la, m di bon li she made the difference. Li fè ladiferans. Li fè ladiferans. Paske m wè kote minis sa, ou pa menm konn sa k minis Ayiti a menm. Tandike li menm ou wè l chak kote ou pase, li tounen yon sòs tomat lan manje tout kote ou wè l ou wè l. Well, that is very good. That is very good. So, ankò yon fwa, mwen remèsye nou e m fè nou konnen ke tout bagay ke nou bezwen konsènan nenpòt repons ke nou ta bezwen pou bagay ke nou ta bezwen konnen, nou gen yon gwoup la. Pa nwi Linda non, nou la, nou gen moun ki ka pale ak Linda. So, l ap pale ak Linda, lè l ap fè, l ap ba nou repons la. Moun ki ka al jwenn li, al jwenn li, men sa k pa kapab yo, vin jwenn nou lan Sant Bellevue, epi n ap regle tout bagay pou nou otan ke nou kapab, otan ke peut se faire. Ok? Nou di nou mèsi anpil. Se avèk yon katafal e imans plezi, anndan Sant Bellevue, kote ti travay sa te kòmanse a la, jounen jodi a la, m ap di avèk nou menm, premyè senatris ayisyèn-amerikèn du nom de Linda Dorcéna Faury. Kijan nou ye? Mèsi tout moun. Mèsi Jean-Claude. Mèsi tout moun. M remèsi nou ke nou la aswè a. Oh ya, nou te mèt chita. Oh, mezanmi, silvouplè, chita. Mwen, Consul General Marjorie Brunache, thank you for being here. That's great. Men m kontan ke m ka la avèk nou jodi a. Men ou konnen m t ap vini kanmenm, paske m remèsi nou, vrèman. M remèsi nou paske nou te soti le 30 avril, nou vin vote. Le 28 me, nou soti ankò, nou fè nou jwenn viktwa pou state senator nan Massachusetts. So, mèsi. Nou konnen sa pran anpil, anpil travay, pa vre? Nou te travay anpil pou prèske 4 mwa. Se nan janvye vrèman ke mesye senatè Jacques Hart te kite pozisyon an. Epi nou te fè desizyon an ke nou pral poze kandida. Men m pa ka fè l pou kont mwen. So nou te gen yon gwoup, yon koalisyon ki vini ansanm, ki di konsa ke n ap frape pòt, n ap rele moun nan telefòn, nou pral kòmanse mache, pale, di tout moun pou yo vote, pou yo vote pou Linda. So m remèsi nou. M konnen ke menm si m pa t wè nou nan campaign office mwen an, mwen konnen lè nou te avèk zanmi nou, nou te avèk fanmi nou, nou t ap di yo, nou t ap fè yo chonje pou yo vote. Nou mande moun nan legliz nou yo. Nou di fò nou soti wi, fò nou vote pou Linda. Paske Linda depite depi 8 an, men e pa sèl pase m depite depi 8 an non, men m se Ayisyen, m se Ayisyen ameriken. I mean, come on. Nou gen an amazing, amazing culture. I'm just very proud ke m se Ayisyen Ameriken. Pa vre, manman m ak papa m se Ayiti yo soti, papa m se moun Leyogàn, manman m se moun Jakmèl Lavale. So, m te just vle vini pou m just salye nou, pou m di mèsi. Men travay la kontinye. Paske jan nou t ap tande Henry t ap pale de a, kijan nou could stay organized, pa vre? Paske nou p ap agree on everything all the time, pa vre? Se pa sou tout bagay n ap ansanm. Pa vre? Tout, I mean, m ta renmen nou ansanm, ansanm nèt pou tout kalite bagay nou fè, tout bagay nou di, tout kalite pozisyon nou vle pran, men m konnen sa pa rive. E pa sèl nan kominote ayisyen, sa e tout kominote. Sometimes, you know, we don't agree on all the issues, and that's fine. But as long as when we agree on something, we're able to work together and pull our resources together and say we're gonna stand up for a particular issue, especially as Haitian Americans and as Haitians living here in this amazing state. We are the third largest Haitian population. Nou se twazyèm state nan Etazini ki gen plis Ayisyen, apre Miami, apre New York, se Massachusetts, lè fi se New Jersey. So nou gen anpil Ayisyen, Ayisyen Ameriken ki abite isi. So m kontan vrèman that I could be the face of the Haitian people in terms of state government. I am the only one, e sèl mwen menm wi ki eli kounye a nan Massachusetts. Men nou konnen nou gen anpil lòt moun, anpil nan nou menm ki gen espirasyon pou nou poze kandida, anpil timoun nou yo, ke viktwa sa m genyen an, e pa viktwa pa m non, se viktwa pa nou tout, se viktwa pa timoun nou, pou lè yo grandi, pou yo wè yo ka fè depite, yo ka fè sena, yo ka fè gouvènè, yo ka fè United States Senate, yo ka fè President of the United States. Pa vre? Paske as long as you work hard, ou travay di nan lekòl, ou travay di, that's it. Sa se yon amazing, amazing peyi n abite ladan. Ou konprann, ou ka fè tounen nenpòt bagay ou vle fè avèk edikasyon. Paske sa manman ak papa nou te di nou, lè nou t ap grandi, fè byen nan lekòl. Pa vre? Fè byen nan lekòl, pote grad yo. Paske si w pa gen milyon dola nan bank account ou, ou konprann, pou voye timoun ou nan kolèj, se scholarship k ap bay timoun ou opòtinite a. So, scholarship mwen jwenn pou m al nan Boston College. Lè fi m ka kanpe la jodi a, pou m kòm depite depi 8 an, and now as a state senator eli. So, I've not taken the oath of office yet. But when it is scheduled, I will let you know the date because I want you guys to come to the State House. Mwen vle nou desann nan State House la, lè m pran oath of office la. Paske State House la, e pa kay depite yo, sena yo, non, se kay nou menm, paske se nou menm ki pay taxes, se nou menm ki pay pou State House la. So, lè l ap vini, lè dat la si, m ap di nou pou nou ka desann, vin jwenn mwen, pou nou ka vini celebrate, pa vre, paske se yon selebrasyon li ye. M vle just say thank you, e vrèman, men travay la fèk kòmanse, paske gen anpil bagay ki pral vini nan State House la, de bidjè, bidjè e for senior housing or senior services ki ka koupe, m pral bezwen vwa nou. Pou timoun nou yo in summer jobs, lè y ap koupe pou lajan pou summer jobs, nou bezwen vwa nou. Lè n ap pale de edikasyon reform, pou nou fè edikasyon piblik la pi fò, pou lè timoun yo al nan edikasyon piblik, yo ka soti al nan kolèj, yo ka fè byen, m pral bezwen vwa nou. So, lè m mande nou pou nou desann nan State House la, pou nou rele depite a sena nou yo, paske m konnen e pa tout moun ki abite nan Boston, which is fine. Ou konprann, ou gen lòt senatè, si w abite nan lòt part of the state, ou gen state rep and a state senator too. Pa vre? So you want, ou vle reach out to them pou yo konnen ou, tout bagay konsa, pou yo konnen kiyès ou ye. Epi pou ka pale de issues yo ki important. Men e pa sèl travay sou issue ki la nan Etazini, no, which is important for us as Haitian Americans, but it's also working on issues that is impacting Haiti. Haiti is too close to our country. It's 600 miles from Florida. It is so close. And yet there is amazing things that are happening. You know, roads are getting cleaned up. I know the trash is off the street. Stuff are taking place. But I am an elected official here in Massachusetts, not in Haiti. And so we can impact our government here in the United States to do some things that are important for our people on the ground. And that's why I was happy to team up with organizations, nonprofits, everyone really, friends of Haiti, not all Haitians, people who are friends of Haiti, the ministers, the pastors of Haitian churches, and do the Haitian Family Reunification Parole Program, the petition. Ou sonje petisyon nou te fè ane pase a? Nou te di nou te vle collect 5000 petisyon. Nou jwenn prèske 7000 petisyon nou voye a Prezidan Obama, a Sekretary Napolitano, pou nou mande yo pou Haitian Family Reunification Parole Program. Sa se pwogram kote nou gen plis ke 100 000 Ayisyen nan Ayiti. ki deja apwouve pou viza, timoun, madanm, mari, granmè, tout moun. Yo deja apwouve, yo pa vakabon, yo fè check-up, yo tcheke tout bagay. Men yo still nan Ayiti. So nou di, ann wè kijan nou ka fè anpe nan yo vini isi pou yo avèk fanmi yo, pa vre? Pou yo ka vin rete ak fanmi yo, pou yo ka travay, voye lajan back. Men sa k pi enpòtan vrèman, se paske depi tranbleman de tè a, nou konnen gen pwoblèm de travay nan Ayiti. So sa se yon bagay m konnen nou tout, anpil nan nou menm te patisipe ladan l. Nou mande zanmi nou, nou mande fanmi nou pou nou sign petition nan. So I'm grateful. Paske nou te voye plis ke 7000 petisyon yo a Prezidan Obama, a Secretary Napolitano. Nou poko jwenn ni non, so nou still gen travay pou nou fè. Men Prezidan Obama te fè DACA, the Deferred Action Childhood Arrival. Sa se yon bon bagay ki ede moun ki pa gen papye isi, ki 30 an omwen, ki isi, ki vini depi yo timoun, lè fi pou yo wè kijan yo ka yo ba yo papye pou yo ka travay, fè tout kalite bagay. Men nou still gen anpil, anpil travay pou nou fè. M konnen nou gen yon lòt petisyon kounye a, Leon is working on the petition, yon petisyon k ap fèt kounye a tou pou ale a Secretary John Kerry, Secretary of State. Nou konnen John Kerry se te US Senator li te ye pou Massachusetts. Kounye a li se Secretary of State for the United States, which is great. Paske Secretary Kerry se yon moun ki te toujou panse de Ayiti. Se li menm ki t ap, li te chair Foreign Relations Committee in the State Senate, I mean in the United States Senate, and he would talk about Haiti, and he would talk about the money that was promised to Haiti during, after the earthquake. And what are we doing to rebuild, but not only rebuild, but strengthen the Haitian people on the ground so they are able to pull themselves up by the bootstrap, but really do the work, not bringing people in to do the work, but training people on the ground. So we're happy that he's Secretary of State. And so we have a petition going to him around the UN and the cholera. Bagay kolera ki frape Ayiti, nou pa t janm gen maladi sa, non. So gon petisyon k ap fèt kounye a pou mande UN pou yo di padon pou sa yo fè a, paske yo poko janm di sa, non. Epi pou yo bay lajan a moun ki afekte yo. So nou gen anpil travay pou nou fè. So sonje ke ofis mwen an toujou ouvè. So mwen di sa, wi, paske ou konnen premye senatè nou te, depite nou te genyen, se te Marie Saint-Fleur. So nou de ki te nan ofis la, men Marie Saint-Fleur kounye a travay pou majistra Menino. So se sèl mwen menm kounye a. So nou get calls from all over the state. There's 351 cities and towns. 351 cities and towns nan Massachusetts, okay? So Ayisyen abite tout kote. Nan, m pa ka di nan tout 351 plas, you know, men non, ou konnen tout kote. So yo rele ofis la, yo di, "Oh my God, fò m pale a Linda, pale a Linda." What's great, si m pa la, mwen gen moun ki pale kreyòl ki travay avèk mwen, okay? So feel free pou nou rele ofis la, pou nou ka wè kijan nou ka konekte nan sèvis sa nou bezwen. Men I look forward vrèman to working with all of you. Men travay la continues, paske it is a lot of work that's left ahead of us. You know, it's about job opportunities, creating jobs for our families and our folks, right? Opòtinite de travay, se de edikasyon piblik, jan m di nou an, kijan nou ka strengthen li, men kijan nou ka bay sipò tou a fanmi sa nou ka konnen, o zanmi nou yo nou ka konnen, ki gen pwoblèm, men kijan nou ka kòmanse pale de sa pou nou ba yo sekou. Nou konnen ke yon lòt bagay tou, which is important, is public safety, domestic violence, gun violence, and addiction. Okay, these are big, big issues. Men sa se bagay pou nou kòmanse pale de sa. Mental health issues is important. Very, very important. And I think a lot of times, se yon bagay nou pa vle pale de, pa nou, non. Se tout kalite, tout culture fè sa, yo pa vle pale de sa, bagay de mental health. Men l enpòtan pou pale de sa, pou nou jwenn, paske gen pwofesyonèl, gen moun ki ka ede nou, ban nou sekou. So I look forward vrèman. Mwen remèsye nou tout, mwen remèsye nou tout la jodi a, and also most importantly, this organization, the Massachusetts Haitian American Voters Coalition, all right? The Massachusetts, the Haitian American Voters Coalition. Because let me tell you, you all came out in record numbers. Ayisyen soti, ou tande? Lè te gen vòt nan le 30 avril la, nou soti, nou vin vote. Lè te gen vòt le 28 me a, nou soti, nou vin vote. Bon, gen moun ki vin vote, yo pa t menm ka vote pou mwen. Yo pa t menm ka vote pou mwen menm nan Hyde Park, men yo soti pou yo vote. Batay manke pete. Yo di, kisa y ap fè la? Men, genlè se espre n ap fè pou Linda pèdi. Poukisa m pa ka vote pou li? So, m remèsye nou ankò. Ou konprann? Men nou still gen anpil travay pou nou fè. Paske nou konnen ke nou, nou tout, pa vre, nou tout kite peyi nou. Nou vin isi, nou vin settle, pa vre? Pou amazing opportunity. Nou tounen citizen, nou ka vote, e pou nou vote nan nimewo, lè fi moun wè sa. M di w, lè 28 me a, lè nou te kanpe deyò nan polling location nan, tout moun ap di, "Oh my God, the Haitians, Jesus." Yon depite, depite Russell Holmes te nan Morning Star Baptist Church. Li di, "Oh, eben, fò m al fè reklam nan radyo ayisyen." Li di, lè m poze kandida ane pwochèn, m pral nan radyo ayisyen, mezanmi, Linda, fò w ede m, m pral pale nan radyo ayisyen. Paske li di, Ayisyen soti pou vote, which is great. Sa se bèl bagay. Men konsa nou fè fòs nou, nou tande? Se konsa nou fè fòs nou. Lè nou soti gen eleksyon, e pa sèl pou Linda, non. E pa sèl lè Linda sou ballot la, oh, n ap jis soti pou Ayisyen pou nou vote, non. Pral gen anpil eleksyon k ap fèt, ou tande? Ou konprann? Men se sa nou fè. Pou nou soti, pou nou vote, to make our voices heard. And that's how we're gonna impact what happens in our communities, and that's how we're gonna impact, you know, the relationship and the work that we do in Haiti on the ground. So I thank all of you for your work. God bless you. Mèsi anpil pou tout sa nou fè pou mwen an. Mwen remèsye nou anpil. Paske vrèman, se nou tout ki soti, ki ban nou viktwa. Anpil moun nan kominote a vrèman travay ansanm pou fè si ke nou reyisi. So, mèsi. Thank you.